kreyòl la, se youn nan premye reyaksyon psikolojik Afriken ki te rive kòm esklav ann Ayiti. Depi lè y ap mete yo sou bato, sa k te ka lage kò yo nan lanmè, yo lage kò yo nan lanmè pou montre ke yo pa dakò avèk esklavaj la. Donk, nan may yo, nan lespri yo, yo pa t dakò. Lè yo rive lakay, yo envante yon lang. Yo akouche yon lang ki se yon lòt ekspresyon de rejè. M rejte esklavaj la, menm si m oblije travay kòm esklav, men nan lespri m, m pa vle l. Enben, lè n pral rive nan 1804, ou pral vin jwenn yon lòt imaj politik de sa w te deja wè kòm imaj lengwistik. Imaj lengwistik la, se akouchman lang lan. Lang lan egziste avan 1804. Donk, sikolojikman, nou te deja montre ke nou lib de pa akouchman lang lan. Politikman, nou vin pwouve l lè, an 1804, zansèt nou yo kase chenn esklavaj la. Se sa k fè, jiskaprezan, lè nou di mental slave, yon esklav mantal, imedyatman nou di fò nou kase chenn ki nan sèvo. E Koudjay gen yon bèl chante kanaval kote li pale de kase chenn nan sèvo. M kwè se pou kanaval 2004 la, lè n ta pral fete 200 an endepandans. E efektivman, si w pa kase chenn ki nan sèvo moun, moun ap toujou ret konplekse pa rapò a kreyòl. Y ap wont pale kreyòl. E la a, gen yon blokaj nan sèvo a, paske genyen mikwòb nan sèvo a, genyen yon viris de prejije ke yo met nan sèvo a, ki fè ke moun ki pale franse, li panse ke l pi plis pase moun ki pale kreyòl. Pa tout moun. Men, si yon moun pale franse, ou panse w plis pase moun ki pale kreyòl, moun sa a, fò w al gade pou w wè konbyen chenn ki mare sèvo l la mezire kòm mèt, kòm kilomèt. E pou w ede l par l'éducation, dans le respect, kase chenn sa a. Pou l pa konplekse lè l ap pale lang manman l. E m pran kreyòl, m ta kapab pran nenpòt ki lòt lang afrikèn, kote si moun nan pa byen edike, li gen dwa santi l enferyè paske l pa pale anglè, ou l pa pale fransè, ou l pa pale yon lang ke ansyen kolon an te pale. Donk, sikoloji a, li ede nou dekouvri kote mikwòb sa yo kache, kote chenn mantal sa yo ye, pou n al chèche retire yo. An lengwistik, trè souvan, yo pale ou de lang minorite pa rapò a lang majorite. Èske youn gen dwa domine lòt? Non, youn pa gen dwa domine lòt. Men pou ou ka ede ke youn pa domine lòt, li bon pou antre nan tout aspè lang lan o nivo filozofi. Se pou sa doktora a se yon doktora an literature et philosophie.